Byenvini nan Podkle, yon pòdkas Kle lanse pou fòme, enspire, epi akonpaye jenès ayisyen an nan avanti antreprenarya li. Chak mwa, vin swiv yon konvèsasyon enteresan ak yon moun ki gen eksperyans, k ap pataje konesans pou ede w grandi, reflechi, epi aji. Antreprenarya, lidèchip, angajman sosyal, devlopman pèsonèl, n ap pale tout bagay san filtè. Branche Podkle pou aprann, jwenn enspirasyon, epi transfòme tèt ou ak kominote w. Ou pare? Vin dekouvri sekrè ki genyen nan fè kola. Gade oswa koute Podkle sou YouTube, Spotify, epi swiv nou sou Facebook ak Instagram. Abòne kounye a pou w ka fè pati bèl kominote sa. Bonjou, bonswa, depandamman a kilè w pral swiv epizòd Podkle sa. Mwen se Erika Probeuf, men pifò moun konnen m sou non Enkoni. Jodi a, nou pral pale de entèlijans emosyonèl an lidèchip e mwen gen avè m Roseline Benjamin, psikològ, psikoterapet e dirijant IDEO. Bonjou Roseline. Bonjou Erika. Premye kesyon m nan se, kisa ki entèlijans emosyonèl? Mwen renmen kesyon sa a. Ok, entèlijans emosyonèl se yon konsèp ki date petèt de 15 a 20 an. Se yon otè, yon psikològ ki rele Daniel Goleman ki devlope konsèp sa a. Paske ou konnen ke gen anpil rechèch ki fèt sou fonksyonman du cerveau. E rechèch sa yo montre ke, byen si gen plizyè fòm dentèlijans. Pa egzanp, lè ke ou pale de entèlijans, ou pale sitou de kosyan entèlektyèl. Yon moun ki entèlijan, se yon moun ki gen yon sèvo lojik, rasyonèl, devlope. Ok, tandi ke entèlijans emosyonèl, se yon pati dan sèvo, jisteman, ki responsab de tout aspè emosyon, kreyativite lakay ou. Donk, entèlijans emosyonèl lan, se jisteman kapasite ke pou devlope de kalite. Se pa de kalite ke obligatwaman w aprann lekòl, men ki se de kalite kankou anpati, kankou kouraj, kankou rezilyans. Paske lavi an pa toujou fasil, pa vre? Donk, epi sètènman kapasite pou jere emosyon. Donk, jan w di a, entèlijans emosyonèl yo, se pa sèlman emosyon yo ke li ye. Paske anpil moun ka panse ke entèlijans emosyonèl la, se kòman sèlman w jere emosyon yo. Non, men se yon package, wè, se yon seri de kalite ke pou devlope, men de kalite ki endispansab a siksè dan lavi. Wè, lò ke n ap pale, nou panse a sistèm eskolè, sistèm akademik, yo ensiste sou bòn nòt a lekòl, pou fò an fransè, an matematik, etsetera. Men, rechèch sa yo montre ke pou reyisi dan lavi, ou bezwen sèlman 20% diplòm, 20% sèlman de kosyan entèlektyèl e 80% de sa yo rele kouwè a entèlijans emosyonèl. E sa entèlijans emosyonèl lan ye, se de kalite ke w ap devlope lakay ou. Dabò pou gen bon relasyon ak tèt ou. Pou kapab renmen tèt ou, pou kapab gen yon konfyans an ou menm elve, e pou kapab jisteman jere emosyon. E lòt aspè a, se aspè entèpèsonèl, se relasyon avèk lòt moun, pou kapab gen bon kominikasyon avèk lòt moun. Se sa, se de pwen sa yo ke yo rele kouwè a entèlijans emosyonèl. Men kounye a la, kote entèlijans emosyonèl la rantre nan lidèchip la? Ok, si w gade lidèchip, sa lidèchip ye, se kapasite ke yon moun genyen pou enfliyanse lòt moun. E dan lidèchip lan, yon moun ki vle devlope lidèchip, paske ou pa fèt lidè, ou pa vin o monn avèk de kalite de lidèchip. Ou kapab vini avèk des aptitudes de leadership, men ou pa vini avèk kapasite de lidèchip. Ebyen, yon kapasite enpòtan, se entèlijans emosyonèl. Paske, sa m renmen di lè m pale de lidèchip, gen twa aspè nan lidèchip. Yon moun ki gen yon lidèchip devlope, eskize wi, se yon moun dabò ki genyen yon sèten nonb de kapasite, ki konpetan dan yon domèn. Se de moun ki gen karaktè. Sa vle di ke se yon moun ki gen de valè ke l ap respekte, se yon moun ki respekte de prensip inivèsèlman rekoni, onètete, e lwayote, tou sa. E twazyèm aspè a, se entèlijans emosyonèl. se yon relasyon entèpèsonèl avèk lòt moun. Èske w wè? Donk, yon moun ki vle devlope leadership, paske leadership se yon aptitid pou devlope, se yon moun an menm tan ki pral devlope entèlijans emosyonèl li. Se pou sa ke mwen menm, dan tout fòmasyon ke mwen fè, mwen ede moun devlope entèlijans emosyonèl yo. Ok. Ki etap li ye pou vin yon moun ki gen yon entèlijans emosyonèl ase devlope? E leadership se yon bagay ke ou devlope. On ne naît pas avec l'intelligence émotionnelle. On ne naît pas leader, on ne naît pas obligatoirement avec l'intelligence émotionnelle. Ou fèt avèk kosyan entelektyèl. Si w vini o monn, ou se yon jeni avèk 152 kosyan entelektyèl, bon, ou vini o monn avè l. Men, entèlijans emosyonèl lan, se sa k fè m renmen di, se la bòn nouvèl. Ou kab devlope 80 pousan de sa w bezwen pou reyisi dan lavi. Se sa k fè ke la réussite dans la vie pa gen obligatwaman rapò avèk reyisit alekòl. Li pa gen rapò avèk diplòm ke w jwenn, men avèk kalite jisteman de relasyon entèpèsonèl e kouraj fas a ladvèsite, ou wè gen yon pakèt kalite pou devlope ke malerezman yo pa aprann lekòl. Èske w wè? Men ki etap? M pa konnen si gen etap. Yon moun fèt pou an pèpetyèl travay sur son développement émotionnel. Èske gen trè ki ka montre lè yon moun gen yon entèlijans emosyonèl ki defisyan? Yon moun ki pa janm fè yon moun konpliman. Se w debil. Se w debil emosyonèl. Èske w wè? Yon moun ki pa konn pale. Lè moun nan gen pou pale avè w, fò l joure w, pa vre? Yon moun ki pa konn jere kòlè li. Èske w wè? Donk tou sa se de moun ki gen de pwoblèm jisteman du développement d'intelligence émotionnelle. Yon moun ki dezespere. Moun nan, li wè tout bagay nwa, peyi sa, papa, nou pa pral okenn kote. Tout bagay, di, a bagay sa sou mwen ap fini mal. Se yon mank d'entèlijans emosyonèl. Èske gen etap kounye a moun yo ka pa rann yo kont ke yo gen yon entèlijans emosyonèl defisyan, kòman yo ka vin pran konsyans de sa e kòman yo ka kiltive li? Ok. Kòman yo kab pran konsyans de sa? Se responsabilite nou pou nou kapab atantif fas a fonksyonman nou. Ou wè, Socrate te ekri Connais-toi toi-même. Li te di, une vie non examinée ne vaut pas la peine d'être vécue. Sa vle di ke, e sa se yon konsèy, se yon mesaj, pa vre, ke m gen pou piblik la. Li enpòtan pou nou travay sou entèlijans emosyonèl nou. Bon, kijan w kapab pran konsyans de sa? Bon, yon emisyon konsa, petèt ke se premye fwa w tande yon bagay yo rele entèlijans emosyonèl. Petèt ke w te konprann paske w te fò lekòl, ou gen doktora, ou gen tout bagay pou reyisi. Pa ditou, ou wè, donk se enfòme w, li de bon liv ki pral ouvri a reyalite sa, koute de bon, de bòn emisyon, e dans les réseaux sociaux, bon, dan emisyon ke nou genyen kwè li a, e pou kapab konnen ke connais-toi toi-même lan, li enpòtan, fò w konnen tèt ou. Wi. Men èske sa pa pral fè yon konfizyon? Gen moun ki ka panse ke, o, entèlijans emosyonèl la se yon bagay fòfeli, yo pa bezwen li. Kòman w ka di moun nan ke li se yon bagay ki nesesè pou li si li vle ale nan yon wout de siksè? Ok, m pral ba w yon egzanp. Ann di ke ou se yon gwo medsen, pa vre? Ou fò. An m di w, diplòm nan tout, tout kabinè a, nan tout kabinè a, pa vre? Men lò ke ou gen yon pasyan ki vini, ou bourik ak pasyan. Di, konbyen fwa m te di w chita la a, sa w gen la ou pa kab tann. Èske w panse ke doktè sa pral gen siksè? Non. Ok. Kapab ke se yon bon doktè ki kab fè yon dyagnostik, men petèt ke yon moun ta pito al wè yon doktè, petèt ke li gen mwens diplòm, men lò ke l vini, ke l santi ke akey. E ou pral menm wè sa pou yon, m pa konnen, yon estetisyèn. Nan ki studio de beauté w ale? Yon kote ke yo akeyi w byen. Se pa vre? Donk, si yon moun di ke entèlijans emosyonèl farfelu, se paske moun nan pa konprann sa entèlijans emosyonèl la ye. Èske w kapab, e menm dans les relations amoureuses, ok, si w gen yon relasyon, ou pa janm di dam lan yon konpliman, pa vre, men sa se un manque d'intelligence émotionnelle. Èske w wè se, e moun ki kapab di sa, se de moun ki pa konnen. Se sa k fè m felisite nou pou emisyon sa a. E se sa k fè, antanke manm fondatè, konseptris de pwogram e animatris AIDEO, nou genyen tout sòt de seminè pou ede moun devlope entèlijans emosyonèl yo. Se 80 pousan, wi, de la réussite dans la vie. E gen moun k ap wè ke sa pa enpòtan. Non, pa jodi a, yo p ap wè. Jodi a, ou pase mesaj la. Kòman ke w panse ke kriz ke n ap viv aktyèlman afekte entèlijans emosyonèl majorite popilasyon an? Mwen pa konnen, m pa konn si l afekte entèlijans emosyonèl popilasyon an. Men mwen kab di ke li mete entèlijans emosyonèl nou a leprèv. Paske entèlijans emosyonèl pa vle di ke pa gen okenn, ke pa vle di ke advèsite p ap rive w. Entèlijans emosyonèl lan di ke kisa m kapab fè pou mwen devlope kouraj mwen pou mwen fè fas a ladvèsite. Donk, m ta kab di ke entèlijans emosyonèl nou a ride eprèv. E se sa k fè ke, bon, m se yon sikològ tou, mwen m espesyalis an psikotwomatoloji, mwen ede moun, bon, k ap viv de twomatis. Oh là là, de twomatism, allons dire inakseptab, ok? Men, ki dan tout pwogram ke nou genyen, nou gen yon gran pwogram ki rele Ann pran grad sou malè, ou wè, se ede moun yo jere emosyon yo, konprann ke fas a sitiyasyon sa a, yo kapab epwouve plizyè emosyon. Yo kapab tris, yo kapab pè, yo kapab an kolè, e aprann yo rape. A, w ap mande m sa rap lan ye? Wi. Ok, donk fas a emosyon sa yo, R, rap, R se pou rekonèt emosyon. Nou aprann yo idantifye, men fas a sitiyasyon sa a, mwen pè. Ok, dezyèm lèt lan, A, se aksepte. Aksepte, mwen gen dwa pè. M gen dwa pè, menm si m se yon mesye gwo breng de 50 an, men m gen dwa pè. E pataje, pran swen de l'émotion, eksprime emosyon an. Èske w wè? E sa vle di ke si se tris ou tris, ou gen dwa kriye, menm si w se yon gason. Ou konnen ke dan sosyete nou gason pa gen dwa kriye paske se fèb, se pa vre. Ce n'est pas vrai. E sa ke mwen renmen di, ke mwen anseye, tout ce qui ne s'exprime pas s'imprime. Si w gen yon emosyon andedan w, emosyon se yon enèji, e twa emosyon sa yo, pè, tristès, kolè, se de enèji negativ. Epi lajwa, natirèlman, ki se yon enèji pozitif. Donk, si w pa eksprime emosyon sa yo, yo fè dega andedan w. Yo rann ou malad, w ap fè maladi sik, w ap fè ipètansyon, tou sa. Donk, sa ke nou kapab fè dan sitiyasyon sa a, se aprann ke menm lè bagay yo di pou nou, nou responsab byennèt nou. Men pou nou kapab pran swen de byennèt nou, fò ke nou aprann sa. E lò ke genyen yon moman de difikilte konsa, e mesaj mwen, c'est un moment de transformation personnelle. Fò nou pa gaspiye move moman sa yo, non. Fò ke nou pwofite pou nou pran swen de nou. Men gen de moun nan moman difisil yo, yo konn eseye fè yon disosyasyon pou yo pa viv moman yo, jis di, a, m pa la. Bon, se kapab, se pa obligatwaman negatif, hein. E disosyasyon an kapab yon mekanism de defans ki kapab jisteman ede w pran yon distans ak yon bagay ke pou le moman, m p ap kab pran sa. Men si w pase rès vi w disosye, sa se yon lòt bagay. Èske w wè? Wi. Men la m ap pale de moun ki reyaji sènman, ki pa devlope malerezman de disfonksyonman emosyonèl. Sa kab rive tou. Kòman w panse nan anviwònman ke n ap viv la ki vrèman chanboule, ke on lidè ka pa kite sa afekte li epi pou kontinye motive ekip li? Ki astis ou panse ke on lidè ka pran? Ok, natirèlman, sa k rive lò ke antanke responsab ou ekip, pa vre, ou se lidè ekip lan, fò ke ou egzèse lidèchip, paske fò moun lan, fò kontinye motive l, fò kontinye enfliyanse l, e ke ou menm deja ou an movèz eta, èske ou wè? E dabò, se ke li bon pou kapab di ekip lan, wè, jodi a, men sa ke m sot viv, mwen, reyèlman jodi a, mwen santi mwen toutafè boulvèse paske m sot wè, m pa konnen x, y bagay, pa vre? E donk, mwen, lò ke lidè lan di sa, dabò, li bay ekip li an pèmisyon, li montre l vilnerab. E lidèchip se vilnerabilite tou. Èske w wè? Men kwè li a, li pral aprann ke ou kapab resanti de emosyon epi ou reflechi an menm tan. An menm tan fò travay lan fèt. Èske w wè? E kwè li a, selon sitiyasyon an, ann di ke se yon sitiyasyon petèt ke lidè lan te pase yon kote, epi yo t ap tire, epi gen lòt anplwaye ki nan menm ka, di, e nou menm, kijan n santi nou? E bay anplwaye yo pèmisyon eksprime yo tou, epi di yo ke vrèman li nòmal, li nòmal ke w pè, li nòmal ke ou fache, li nòmal ke w tris paske ou gen tèl moun nan fanmi w ki mouri, etsetera. Ok, e li enpòtan pou lidè lan pran yon ti tan. Wè, se menm bagay ke nou anseye dan lekòl yo tou, wè, avèk pwofesè yo, pou yo kapab pran yon ti tan pale avèk elèv yo, wè. Donk li bon pou ke, premyèman, lidè lan pran tan pou li vantile li menm pwòp emosyon l. Petèt ke si vrèman l pa bon menm, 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 kapab ke fò ke li retire l, fò bon kriye, answit, wi, fè yon ti makiyaj la anvan l al jwenn moun lan. Se kapab ke l tèlman pa bon jou sa a ke petèt ke si l pa blije al travay, li pa al travay. Paske fò lidè lan pran swen de tèt li tou, èske w wè? Men pandan ke l ap mete li dan yon pozisyon ke li pran swen tèt li dabò anvan ke l al pran swen ekip li an. E sa ke m renmen di moun ki an chaj, wè lè w ap pran avyon, y ap eksplike w kijan w kapab sèvi avèk mask doksijèn, kisa ke otès lan pral di w? Li pral di w si w gen yon timoun avè w, anvan w mete mask pou timoun nan, mete mask lan pou ou. Paske si ou menm ou pa bon, ou p ap kab okipe timoun nan. Donk, li enpòtan ke lidè yo konprann jisteman nan kesyon ke w t ap poze mwen, se pa de la feblès. Se pa de la feblès, epi li pa non pli ekskli ke si se yon gwo chagren ke lidè lan genyen, ke dlo sòti nan zye li. Èske li enpòtan? E entèlijans emosyonèl se sa tou, se montre w vilnerab, montre w otantik, pa vre? Men pandan ke kanmenm, antanke responsab, ou konnen ke fò w kenbe metriz de sitiyasyon an. Èske w wè? Donk, si bagay lan twòp pou ou, anvan w al rankontre ekip ou, pran swen de ou anvan w al jwenn. Men gen de moun ki ta prefere refoule sa oubyen jis pa mansyone l ditou, gen la fwadè anvè ekip yo. Non, ou wè, yon refoulman pa obligatwòman negatif. Ou wè, kapab ke lidè lan panse ke kont teni de sitiyasyon an, menm si m pa santi m byen, fò ke m kenbe kontwòl, fò ke mwen montre m odesi de sitiyasyon an pou mwen kapab akonpaye ekip mwen an. Wè, m ap ba w egzanp, si pa egzanp, m ap retire, m ap sòti enpe de kontèks travay lan pou m kapab byen ilistre sa, paske mo refoulman pa obligatwòman negatif, wè. E si pa egzanp, ann di ke ou se yon manman pitit, epi pitit ou trè malad, epi ou pè pou vi li, ou pa pral montre l sa. Se pa vre? Ou pral di, ah, tout va bien, ou pral wè, tout va bien. Donk, kesyon sa, se yon kesyon espesifik, men ki genyen de repons jeneral, patikilyè alò, selon sitiyasyon an. Èske w wè? Men kanmenm, se sa k fè ke pou mwen menm, dan konsepsyon de, dan sa ke nou fè, pa egzanp, dan Fondasyon Ede Yo, pou nou devlope leadership e yon moun, nou fè anpil jesyon dè zemosyon. Èske pou ke moun nan kapab jisteman rekonèt ke li an kolè, ke li tris, ke li pè, aksepte, di ok, menm si m se yon chèf dantrepriz oubyen yon responsab dekip, sipèvizè, mwen gen dwa e resanti emosyon sa, epi eksprime yo. Kwè li a, ou ka petèt pa kapab eksprime yo avèk anplwaye yo, men jwenn yon moun, e jwenn yon moun dan antouraj ou, oubyen yon kolèg de travay ke w pli pwòch de li, di a, anvan m al rankontre ekip la, reyèlman, m pa santi m byen. M pa santi m byen. Si m pa rele, m a toufe, jan di bagay lan. Donk, se konsa ke mwen ta di sa. Men kwè li a, se si ke e sitiyasyon sa yo ap miltipliye dan, paske nou, n ap viv yon sitiyasyon difisil, e se sa k fè ke yon moun ki vle devlope leadership li, li sipoze devlope entèlijans emosyonèl li. An leadership, jan yo y ap pwone l aleksteryè, yo konn di ke eksprime emosyon w oubyen montre transparans a ekip ke w ap mennen se yon siy de feblès li ye. Èske se vre? Bon, e pa bliye ke yon trè enpòtan de leadership la se relasyon avèk lòt moun. Men anvan w gen bon relasyon avèk lòt moun, fò w gen bon relasyon avèk tèt ou. Donk, sa vle di ke yon lidè se yon moun ki gen kapasite tou de faire face à, d'exprimer sa yo rele sa vulnérabilité. Li enpòtan pou nou pa fè pou nou fè diferans ant vilnerabilite e feblès. Ou gen dwa gen yon gran pozisyon, pa vre, ou fò ke ou egzèse leadership ou, epi ou gen yon dèy, w ap viv yon dèy. Èske w ap panse ke si pa egzanp yon moun pèdi yon fanmi li e ke li kriye, paske se nòmal de pleurer, èske se de la faiblesse? Non. Men ce sont des croyances, ou wè, se sa yo rele des croyances erronées, se de mesaj k ap sikile e ke moun pa menm pran tan pou yo reflechi sou yo. Se sa k fè devlopman pèsonèl se yon bagay ki tèlman enpòtan. Èske, men anpil moun jisteman kapab de bon manadjè, kapab de bon biznismen, men yo pa de bon lidè. Èske w wè? Wi. Gen anpil moun ann Ayiti ki ka panse yo ke se yo bon lidè ke yo ye, e poutan yo manke entèlijans emosyonèl la. Èske kounye a gen de pratik ke w te ka konseye lidè k ap vini yo, pou yo te ka aplike nan lavi yo, pou yo kiltive entèlijans emosyonèl yo? Bon, dabò, premye konsèy m ta ba yo, poukisa yo rele tèt yo de lidè? Se de endividi. Paske tout moun sipoze devlope lidèchip li. Lidèchip, se kapasite ke nou genyen pou n enfliyanse lòt moun. Kèlkeswa wòl mwen nan sosyete a, mwen la pou m enfliyanse yon moun. M pa blije prezidan pou sa, ni senatè, ni depite, men m se yon mère de famille. Antanke mère de famille, mwen, li enpòtan pou m egzèse enfliyans mwen pou ke pitit mwen fè yon bon wout, pou yo kapab akonpli misyon yo dan lavi, reyalize rèv yo. Donk, fò m devlope lidèchip mwen. Èske w wè, si m se yon pastè legliz, fò m kapab enfliyanse fidèl mwen yo. Èske w wè? Donk, mwen menm ta di, premyèman, pa rele tèt ou lidè. Antanke Filip, Jak, e kisa m pral fè pou devlope lidèchip mwen? Lidèchip mwen, si m gen 18 an, se petèt vizavi ti frè mwen pou m sispann kale l. Paske sa se yon bagay, a non, non, non. Paske sa mwen menm, antouka, sa se yon lòt emisyon. Kesyon kale timoun nan, ok. Èske w wè, e pa genyen lidèchip avèk vyolans, se pa posib. Donk, li enpòtan pou devlope de valè, de valè kankou lanmou, kankou disiplin, e kankou detèminasyon, kankou kouraj. Donk, devlope kalite sa yo, kwè li a, ou pral wè, pa rapò a wòl ke w pral jwe nan sosyete a, kote ke w pral devlope leadership sa yo. Men pa rele tèt ou lidè. Lidè. Ou se yon endividi ki sipoze devlope leadership li, e yon aspè esansyèl nan leadership la, gen 3 aspè, pa vre m te di? Konpetans, karaktè, entelijans emosyonèl, relasyon entèpèsonèl avèk lèzot. Ok. Ou sot ap di ke leadership pa, ou pa ka aplike l avèk vyolans. Gen de moun ki rele tèt yo lidè ki itilize opresyon, kilpabilite, èske... Se pa, non, yo ya rele Jacques Paul, men yo p ap rele lidè, se pa de lidè. Se, alò, kwè li a, kite m di w, se vre ke gen plizyè fòm de leadership. Ok? Gen de fwa, leadership ou fò ou kapab adapte l avèk moun ke w gen anfas ou. Èske w wè? E lò, plis w ap egzèse leadership ou avèk yon kominote ki enfòme, ki devlope, plis w ap kapab adopte yon stil, sa yo rele stil demokratik. Trè byen. Men gen de fwa, fòk ou trè direktif. Gen de fwa, fòk ou adopte yon stil otokratik. Men otokratik avèk diktatoryal, se pa menm bagay. Èske w wè? Sa vle di ke gen de fwa, fò bay moun lan de direktiv. Wè, si pa egzanp, ou di, bon, apati de jodi a, yon moun, depi ou jete fatra dan lari, ok, w ap gen yon amann de tan. Ok, sa se yon stil otokratik paske ou pa an afè avèk yon popilasyon ki deja pran konsyans de e kijan pou l mete bote dan anviwònman l. Men, vyolans lan pa jamè, jamè, jamè admiz. Jamè. Èske w wè? Donk, se, mwen menm, se pa sa ke mwen rele leadership. Paske yon moun k ap itilize vyolans, se yon moun ki gen yon trè movèz relasyon entèpèsonèl. Èske gen yon laj pou w kòmanse devlope, pa devlope, kiltive entèlijans emosyonèl la? Èske gen yon pwen de depa? Wi, mwen panse ke sa ke m ap fè nan travay ke m ap reyalize nan sosyete a, paske mwen genyen anpil pwogram de ce genre dan Fondasyon IDEO, e patikilyèman mwen gen yon pwogram ki rele Simen Lanmou Rekòlte Lapè, ke nou fòme kominote yo a lentèlijans emosyonèl, men de kominote frajilize. Èske w wè? E nou aprann moun ki patisipe a kominote sa yo a èt de bon paran. E yon paran la pou ede pitit li devlope entèlijans emosyonèl li. Èske w wè? Donk, se pa obligatwaman yon kou ke w pral swiv, men pa egzanp, e lò ke yon manman aprann ke fò l karese pitit li, e ke menm ke lò papa a konnen, menm si se yon ti gason, li gen dwa bo ti gason an, e lò ke paran ap aprann timoun nan, oh, mwen ba w sa, c'est quoi le mot magique pou l di mèsi? Men, se lentèlijans emosyonèl. Èske w wè? Bon, epi lò ke paran tou aprann ke fò l sispann maspinen pitit li. Paske, èske w wè, Se yon kilti ki vrèman. Non, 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 se pa yon kilti, se move mès. Mwen pa rele kilti, se penti nou yo. Non, se, èske w wè, e nou ap fè yon gwo travay, paske mwen di ke vyolans dan lari pral disparèt an Ayiti, jou ke l ap disparèt dan fanmi ayisyèn e dan lekòl ayisyèn. Èske w wè, donk li enpòtan ke lò ke w paran oubyen yon pwofesè kale w timoun, timoun nan pral devlope anpil pè, li pral devlope anpil kolè, pa vre, epi li p ap menm oze di moun nan sa. Donk, timoun nan ap vale tout emosyon sa yo. Men lò ke ou ede timoun nan evolye dan yon anviwònman ki gen yon maksimòm d'harmonie, c'est de l'intelligence émotionnelle. Èske w wè? Men kwè l ye a, Gen de konsèp nan entèlijans emosyonèl. E nan Fondasyon IDEO avèk mwen, avèk mwen genyen tout yon gwoup de psikològ k ap travay avè mwen. Gen pitit fi mwen tou, Mélodie, e ki se yon psikològ, men ki espesyalize pou timoun. Bon, nou fè fòmasyon sa yo pou timoun yo dè 8, 9 an. De fòmasyon kote ke aprann de konsèp sa yo rele emosyon, le cerveau droit, le cerveau gauche, yo konn tout bagay sa yo. Dè 8, 9 an, kote yo kapab asimile sèten konsèp. Donk ou ka kòmanse osito ke 9 an epi toutotan de, toutotou ke de lavi w ap kontinye kiltive l, kiltive l. Absoliman. Ou pral aprann li, ou pral pratike l, epi o amezi ke w ap grandi, ou pral aprann li d'une manière plus sophistiquée, men fò pa jamè sispann travay sou tèt ou. Pou w kab vin sa yo rele la meilleure version de vous-même. C'est toute une vie sa. Men, èske ka gen siksè san entèlijans emosyonèl la? Èske w ka panse w rive epi w pa genyen? Non, se yon kesyon laj, men jan ke m defini siksè. Yon moun ki gen siksè nan lavi, se yon moun ki klè sou misyon li, ok? Se yon moun ki gen rèv, se yon moun ki gen objektif, se yon moun ki etabli yon plan d'action, epi ki gen yon ajenda. Èske w wè, donk, kwè li a, èske siksè a, jan ke otè lan di, le succès n'est pas le point d'arrivée, le succès est un voyage. Donk, siksè a se reyalizasyon pwogresif de akonplisman misyon ou, de reyalizasyon rèv ou, de atent objektif ou. Donk, tout vi w se yon seri de koleksyon siksè. Kwè li a, dan chèche koleksyon siksè, gen de fwa w ap fè yon erè, men erè lan se pa yon echèk. Erè lan se yon konpòteman ke w genyen ki pa t yon konpòteman ki te adapte a rezilta ke w t ap chèche. Pi sa w pral fè lè sa a, bon, ou pral rekonèt ke w fè yon erè, epi w ap korije. Epi tout lavi a se sa, jis ou mouri. Si w te ka gen yon konsèy pou moun yo k ap gade la, kisa l t ap ye? Bon, yon konsèy, se ke fò ke nou aprann konnen tèt nou, fò ke nou apwofondi sa ke nou aprann jodi a, ki rele entèlijans emosyonèl, epi fò nou chèche des structures d'accueil, des programmes pou nou kapab devlope entèlijans emosyonèl nou. Donk, se te avèk mwen, Rosine Benjamin. Se la n ap mete yon bout nan epizòd Pòdkle pou semèn sa. N ap wè yon lòt lè, petèt, si yo envite m ankò sou plato a. Bye bye.